Gade pou wè, kou Jovenel ale, apre 2, 3 semèn, w ap wè kidnaping nan fini nèt. Otomatikman Jovenel Moïse demisyone, peyi a pral rekòmanse fonksyone nòmalman, paske li menm li pa kapab, men nou menm nou kapab. Ebyen opozisyon sa a, li responsab. E se poutèt sa l ap di kominote nasyonal, kominote entènasyonal, apre 7 fevriye, se pa responsablite politik yo sèlman n ap pran. N ap etabli sekirite nan peyi a de fason jeneral. Sekirite piblik, kote ke bandi yo pral nan prizon, popilasyon an l ap flannen nan lari. Sekirite sosyal, kote sa k pa konn jwenn yo, yo pral nan yon sitiyasyon ke Leta ap aji pou yo jwenn. Sekirite jidisyè, e pa jij de lekip ki pwale kounye a, ebyen se jij k ap gade sa w fè e kèlkeswa koulè w k ap pran desizyon an an fonksyon de sa w fè. Sekirite fonsyè pou tout moun nan peyi sa a ka gen yon ale mye e sekirite ekonomik kote ke pou chodyè a rebrase.